Bonswa, bonswa tout moun, zanmi m, frè m k ap koute m. Jodi a se yon gran jou pou nou kapab patisipe, ede ansanm paske donk e nou kòmanse, nou p ap lage e fòk nou toujou kontinye de tout sa nou fè e Letènèl ban nou opòtinite pou nou kapab fè. Nou remèsye w, ke Bondye kapab beni w, ou menm ki t ap swiv, ki renmen swiv nou, ki renmen koute nou. E m di nou bonswa, kòman nou ye? E nou pral tounen sou menm esploze ke nou te kòmanse a. E nou toujou bay non nou, se dwa. E fòk nou toujou bay non nou. Non nou se frè Fonè Sanon ki toujou patisipe ede avèk nou atravè de YouTube. Donk poukisa nou fè l atravè de YouTube? Paske e lè pou nou pale, paske pafwa gen kote nou pa ka jwenn tout moun. Men kanmenm, se atravè de YouTube nou kwè ke nou ka pale ak lemond antye. E se pou sèt rezon e ou wè nou chwazi pale avè w e atravè de YouTube. Donk, yè swa nou t ap pale w de sijè e kòman yon kretyen te ka konpòte l. E kòman ou ka konpòte w, kòman ou ka viv etandone kòm kretyen. E nou di w Labib se yon bagay ki pi enpòtan pase se li k pou montre w labòn chemen. Se li k pou montre w bon wout la. Men pou w konnen, pou l montre w li ki fason pou w fè. Yè swa nou t ap esplike w, donk, e kamera nou te ba yon ti pwoblèm ki te enpeche nou pa t gentan fin tèmine sijè nou te ye a. Men kanmenm pou nou pran l avè w nan sijè kote kamera te kòmanse pale a, pou nou pran l ansanm avè w, se ke fòk e nou retounen nan menm bout la, paske pafwa gen yon kote ou te kòmanse yon sijè, men si w pa tounen, moun nan ap panse ke gen moun ki konprann li, gen moun ki pa konprann li, men sa k konprann li an pral di ou mal pale, se pa konsa li ta dwe pale. E pou w kapab konprann Bib, Labib, e pou l montre w la vrèman chemen, e se ke kote pale yè swa nou di fòk se ke e pou li Labib, nou t ap pale w si w pa li Labib etandone kòm kretyen, donk se ke nou manke yon gwo ka nan lavi nou, nou manke yon ka, e se pa nou manke paske si w pa li, ou manke menm, ou manke. Se ke fòk nou di w sa klè, etandone kòm kretyen fò w renmen Bib la, fò w renmen li pou aprann lapawòl. E nou te di w pou e lè nou li nan pou n ap di w kisa Bib la di. Si w pa li Labib, nou t ap pale kòman w ka fè konnen yon moun ki frè w. Frè a, nou te di yè swa nou te rete sou sijè sa a pou nou kapab fin esplike w esploze a, paske donk nou te rive la, kamera te vin bay yon pwoblèm, nou pa t ka kontinye filme. Men se sa k fè nou oblije tounen sou dosye ankò, jis pou nou ka fin esplike w esploze a. Donk, pou nou kapab di w e kòman ou ka fè konnen yon frè w, fò w li Labib. Men, èske ou te ka sa s on difisil pou te konnen yon frè w? Men difisil. Ou pral panse e ou wè ou gen yon frè w ki fèt nan menm, ki soti nan vant manman, se reyèlman e se yon frè w. Men yon vrèman frè e ki vrèman frè, kote Kris. Pase lè w se kot Kris, nou fanmi, nou meyè frè. Pase la nou kwè ke nou pral pase letènite nou ansanm. Se sa k fè m di w meyè frè a, pase menm lòske w gen dwa wè nou sot nan menm manman, nan menm papa, men se ke e nou on ti bout frè, on ti tan. On ti tan, si nou pa fè, nou pa gen menm opsyon, nou pa gen menm sijè, nou pa gen menm ide, on ti kal tan frè sa la. Ou pa konprann? Pase on ti tan, e depi e malè mete pye, lanmò, frè sa deja separe. E donk, fò nou gen menm opsyon nan Kris la. Ou pa konprann? Paske n ap gen menm opsyon nan Kris la, nou pral pase letènite nou e avèk Letènèl ansanm. E frè sa a ki frè w, paske frè w, pou konnen yon frè w, se lè yon vrèman frè w ki pou letènite avè w, se frè nan Kris la. Se li menm ki vrèman fanmi w, pase m panse ke li menm, moun ki li labib ki yon frèman ke Bondye konnen se yon sèvitè l ye, m kwè ke menm lòske w nan soufrans, nan kenpòt sitiyasyon, li p ap janm lage w. Li p ap lage w, pase li se frè w e yan Kris, pase Letènèl, pase li i vin apre Bondye, paske li se sèviktè de Dye, li imite Letènèl, tout sa Bondye vle, se sa l fè, nou kwè ke l p ap janm abandone w, menm lòske ou te malad, nan kèlkeswa sitiyasyon ou ye a, men li p ap ka abandone w. Se sa k fè nou di w, e apremidi a, donk, se ke yon vrèman frè w, gen anpil moun ki pa konnen y. Gen anpil moun, donk, yo di, bon, yon frè, wi, m ka konnen sa, paske yon frè kote manman w ki soti nan menm nascimento ansanm, donk, se ke nou konnen sa, se yon frè, yon ti tan. E pou nou frè pou tout tan, se lè nou fè menm, nou gen menm opsyon, menm sijè, se ke nou se frè kote manman, epi nou se frè an Kris, donk nou gen tout desizyon nou, nou gen tout menm opsyon pou nou kapab ay viv on sèl kote ak Bondye pou letènite. Se sa k fè nou di w, donk nou gen dwa pou nou kapab, e lè sa, nou se frè an Kris. Ebyen, e nou pral pale w kesyon e de maryaj nan moman ki kòman ke yon moun e pase gen anpil moun e m t ap chonje m t ap li yon pasaj nan menm Matye nan Matye 19 e gen moun ki pa vle marye pou peyi wa ki nan syèl la. Se sa y di w. Nou pral pale w de maryaj paske nou pale w etandone kòm kretyen menm lòske ou menm tou e menm lòske ou pa ta ko kretyen ou poko asèpte Kris men nou swete ke ou tande pawòl sa paske e nou pa ta vle w fè l paske gen yon fason w marye gen yon fason ke w konpòte w e ou menm lòske w deyò a Monchè ou vrèman nou ka diw donk nou pap jijew men kèlke men monchè ou annafè ak letènèl paske e afè maryaj e nou ka palew de maryaj e divòs pa reziste devan letènèl e kote nou pral li e pou ou pou tande ke Divòs pa reziste se sak fè gen anpil moun ki marye yo di donk yo ka remarye ankò e sèke nou fè w konnen nou kite esploze a pou nou fè w konnen menm lèske ou depi w te gentan marye ke ou te pran reskonsablite sa devan Letènèl sèke ou pran y pou letènite amèn menm lèske ou te divòse ou te fè sa w te fè a ou kita madanm ou. Enben, ou pral viv nan plas ay adiltè ou mèt te pran yon lòt fi ou te marye, men ou pral viv nan plasaj. Nou pral tande gen anpil moun menm lòske Ayisyen e também tem muito e brasileiro. e ke mi fala também, mi colega de trabalhar, aí me falou algumas coisas, aí falou, não, em si, eu tenho, e aí eu tenho minha esposa, aí e ela me traiu, aí eu pegar ela com outro homem, aí sei lá, eu pude deixar ela casar com outra mulher. Aí eu falo isso em português, pelo, ele não pode casar com outro. Se você casar com outro, sei lá, aí você tá vivendo em adultério. Aí, por isso, não pode casar com outro. Você vai ficar solteiro para sempre. Aí, por isso, fala, não só fala por haitiano, fala por algum irmão de brasileiro, algum irmão de qualquer país que me escutar. Aí pode escutar essa mensagem, porque eu vou ler para vocês. Marco 10, versículo primeiro, aí fala isso. Se você tiver, você tá viu lá em YouTube, você tava me assistiu, me vídeo, aí pode ver Mateus, Marco 10, versículo primeiro. Aí pode ler, vai falar para vocês, que Jesus fala para vocês, aí você não pode casar, qualquer coisa você tem com sua esposa, se vocês, aí vou falar sério, sério. Aí se você tiver algumas coisas, se mulher tá traiu, só isso, você pode largar sua mulher. Só se você tiver mulher tá traindo, mulher tá traindo vocês, aí você pode deixar ela. Não para casar com outro homem. Você vai deixar ela, aí e você deixar ela, vai ficar solteiro, sozinho, sem mexer outra mulher. E se você tiver a falar, então se eu vou pegar ela, me traiu, casar com ele, tá com outro homem, aí eu vou divorciar com ela, vou casar com outra mulher. Não, você tá vivendo em adultério. Aí por isso você não pode casar com ninguém, vai ficar solteiro. Assim você pode ler essa passagem, Marco 10 e versículo primeiro. Se você tiver, você pode ler essa passagem que vai levar você um caminho e verdadeiro. Aí, por favor, aí quem me escutar, que gosta me escutar minha vídeo, agradecer vocês. Muito obrigado, Deus abençoe, porque você tá me assistir minha vídeo, aí que vai levar você um caminho direito. Enben, men sa m ap di nou, paske fò nou kite yon ti kal pòtugèz, donk pou nou byen di w, e prèske pòtugèz la, nou pale pòtugèz, men nou pa preche an pòtugèz. E nou ka di sa, paske nou pale, n ap fè dè zefò pou pale a, n ap pale byen, men pafwa nou konn rive legliz, yo mande pou nou preche, men pafwa nou konn yon ti jan pè toujou, paske se yon bagay ou poko fè, se ke, donk, nou pa ka eseye fè l konsa. Ou pa konprann, paske nou pa ka eseye kouri pran chans al fè l. Ann tann Bondye, paske nou pa ka fè pran chans sa. Wi, pafwa nou konn gen yon pawòl ki di w, fè Letènèl konfyans. Men konsa ou pa ka kouri san mezòd de li menm tou. Ann lapriyè, epi konsa tou Dye ka ba w yon rèv, ok, epi w kapab preche an pòtugèz. Nou poko pran chans lan paske nou pa eseye fè l, e jis pou nou kapab plis pwononse mo nou byen toujou paske nou poko fè l. Ou konprann? Pou pale, n ap pale pòtugèz, fò lè n ap pale prèske lang nan, tout jan nou pale, bouch nou prèske sanble a lang nan. Men donk, men lè nou avè pou e, ou wè se, donk nou legliz tou, nou ka pale kèlke mo, nou byen, men pafwa lè nou ap esplike an pòtugèz la, paske se yon bon bagay nou poko pran chans pou nou fin fè l vre, pafwa ou ka jwenn kèlke ti erè paske nou poko fè l, paske lang pou preche, fè pregasyon an pòtugèz la, e tá um pouco muito complicado. Aí tá um pouco dificuldade. pa pregar nan pòtougèz. Enben, pou nou di w, enben, nan Mak 10, kote nou pral li pasaj sa pou ou, ki vle di w, e divòs pa reziste devan Bondye. Kòman w ta fè? Nou pral li pasaj sa pou ou. Kite nou di w, e pou wè Kisa Jezi di? Li di, Jezi kite kote l te ye a, l ale nan rejyon Jide ki lòt bò larivyè Jouden an. La ankò, foul moun yo te sanble bò kote li. Bò kote l, li t ap montre yo anpil bagay, jan l te toujou konn fè a. Kèk Farizyen pwoche bò kote l pou yo wè si yo te kapab pran l nan pèlen. Yo mande li, Èske lalwa nou pèmèt yon nonm kite ak madanm li? Men ki sa l vle di, men ki sa Jezi reponn. Li reponn yo, Ki sa Moyiz te ban nou lòd fè? Yo di l, Men sa yo di Moyiz te ba yo lòd fè a wi. Yo di, Moyiz te pèmèt pou yon nonm ekri madanm li yon papye divòs anvan pou l kite avèk li. Lè sa a, men sa Jezi reponn yo. Jezi di yo, Moyiz te ekri kòmandman sa a pou nou paske nou gen tèt di. Nou tande wi, paske Moyiz te ekri kòmandman sa a, se malgre nou te gen tèt di ki fè Moyiz te ekri kòmandman sa a. E paske, m pral retounen ban nou l ankò. Li di, men nan kòmandman lè Bondye t ap kreye tout bagay, Bondye te fè gason ak fi. Nou tande byen wi, paske fò nou byen pran san nou lè nou ap aprann bagay la, lè n ap tande lekti a k ap fèt la, pou nou pran san nou, pou nou tande l e pou nou aprann li tou. Li di, Bondye te fè gason avèk fi. Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l pou l mete tèt ansanm ak madanm li. Nou tande wi, paske e pa manti, se Bib la k ap di l la. Tou de va fè yon sèl kò. Konsa yo p ap de ankò, men yo fè yon sèl. Se poutèt sa, pèsonn pa gen dwa separe sa Bondye mete ansanm. Nou tande wi! Poukisa li di w pèsonn pa gen dwa separe sa Bondye mete? Si tout fwa w pou madanm ou te rive devan Bondye, Donk, ou rive devan Bondye, ou te pran yon sèman ke ou te pran yon reskonsablite, enben nou pa wè pou ki rezon kounye a ou pral gen yon, ou pral di m monchè, e fòk ou, e ou ka kite madanm nan, kenpòt ti pwoblèm w ap kite l ou pral marye, e non, sa pa fèt konsa. Li di w, Pa gen pèsonn sou latè ki ka efase pawòl Bondye a. Pa gen pèsonn sou latè ki ka retire sa Bondye mete a. Sa pawòl sa di a, y ap toujou rete. Menm lòske tè ap pase, syèl la ap pase, tout lamè ap pase, tout bagay sou latè ap pase, men pawòl la ap toujou rete la. Sa w wè ki ekri nan Bib la. Pèsonn pa gen dwa separe sa Bondye mete. Kite m fin li vèsè 10 la pou n wè. Lè yo antre nan kay, lè li di w, pèsonn pa gen dwa separe sa Bondye mete ansanm. Li di lè yo antre nan kay la, disip yo poze kesyon ankò. Sou bagay sa a, li di yo konsa, Si yon nonm kite ak madanm li pou l al marye ak yon lòt fi, fè adiltè sou madanm li, menm jan an tou, si yon Fanm kite ak mari l pou l al marye ak yon lòt fanm lan, li fè adiltè. Enben, se sa m ap di nou, menm lòske w te kite yon moun nan di, a, m pral marye avè yon lòt fi, m pral marye avè yon lòt gason. Enben, se sa wi, ou toujou nan viv nan plas sa e w ap viv pou Satan, ledyab, paske, e pito w pa fè sa menm, paske si w marye de fwa, bon, nou pa di, bon, nou pa ka fè entèprèt sa pou nou di w non ke, e p ap gen, ou p ap sove, paske, men, e difisil. Paske lè w marye de fwa, e vrèman difisil. E de fi sa yo, kòman w pral fè avè yo la a? De fi w marye avè yo. E poutèt sa, pito nou pran prekosyon nou, pa fè bagay ki pa bon, nou menm ki se kretyen, nou menm ki tou k ap viv e nan mond nan. E nou sèlman pa pran bagay mond nan. Bondye se li k kreye tout bagay. Se li k fè tout bagay. Menm lòske w t ap viv nan mond nan, w te leve, w te jwenn granmoun ou deyò, w te leve, w te jwenn e paran w deyò. Men eseye konprann Bondye. Eseye konprann Bib la. Eseye konprann moun ki te kreye syèl la, ki te kreye tè a, ki te fè tout bagay la. Eseye konprann yo. E se konsa tou, w a wè laglwa Bondye. E menm lòske w t ap fè efò sa a, ou menm k ap viv nan mond nan, e menm lòske w t ap fè efò sa a, se konsa ke Bondye ap pwoche pre w. E paske i vrèman lè difisil lè w nan mond nan pou w vin jwenn Kris. Men gen yon efò w fè, gen yon anvi w genyen, e Letènèl ap kase chenn ki enpeche w vin jwenn li an. E m panse menm lòske lè w deyò a vre, Peche son bagay ki gou m pa kache di w. Imajine peche gou, men lè w tonbe ladan, fò w wè li vrèman difisil pou w sòti. Se sa k fè nou di sa pou frè nou tou, k ap koute nou, ki renmen koute nou, peche a gou se vre. Paske w jwenn plezi, ou jwenn fanm, ou jwenn banbòch, bagay sa yo ou wè yo. Menm lòske lè w mouri, ou gen dwa mouri voup pip! Ou pa santi paske ou te nan plezi e monchè w ap wè sa yo, yo ka men tout sa yo ka kòz paske ou wè kote ou wè men siwo a gou a monchè ou wè dlo a dou yo di w dlo dou se li k pote w ale enben se la li ka pote w ale ou wè peche yo ou wè peche a la se yon bagay k ap mennen w y ap pote w Monchè, ann pran prekosyon nou, nou menm. E vrèman jodi a, nou di Bondye mèsi paske li te fè nou gras, li ban nou opòtinite pou nou te kapab kite kèlke e mo pou nou sou YouTube, atravè de YouTube. Paske se frè Foner, se dosye nou pou nou kapab fè sa. Donk nou di w envite e fè pridan avèk kèlke bagay nou menm ki se frè m sè m, nou menm tou ki renmen tande frè Foner, nou menm ki renmen tande nou pa fè e pa preche nou preche ba w, men kanmenm nou esplike w yon esploze pou ou sèlman. Donk si nou t ap preche, nou t ap fè anpil tradiksyon pou ou, men kanmenm se pa preche, nou jous fè sa pou nou kapab kite pou ou, ede w, ou menm ki gen lafwa fèb, ou menm ki nan mond nan, paske gen moun ki kretyen ki gen lafwa yo fèb anpil. Donk pafwa.